pa jou. Ok, m konnen dèfwa ou gen yon jounen ki plen bagay pou fè, ou pa menm gen tan pou bwè dlo. Men, toujou make sure ou bwè pa jou 2 a 3 lit dlo pa jou. Paske dlo a sa, li bon pou sante w anpil. Li fè po w bèl, li idrate anndan w, li idrate po w, li fè yon pakèt bèl, yon pakèt efè anndan w ou pa te ka menm imajine. Dlo, dlo w wè la, li bon anpil, anpil, anpil pou vizaj ou, pou kò w, epi anplis, prensip anndan w, li bon pou anndan w, ok. Donk, li te toujou bon si w ka bwè 2 lit dlo a 3 lit dlo pa jou. Epi tou gon lòt bagay, si ou peze 50 a 60, ou ka bwè 2 lit, 2 lit edmi pa jou. Men si ou peze 70 a 80 yo, ou sipoze bwè 3 lit lan kòrèk.